kisa legacy pa misye ap ye. Lè m di misye, lè w di m fè sa, sa vle di se pou m ba w legacy frè w pou ou menm ou ka gon legacy. Pa vre? Li di m legacy Mika se figi l avèk repitasyon l. M pèdi Mika all over again lè l di m sa. Apre sa, ou di m, oh, Mika Ben pat pou Mika, Mika Ben se pou mwen l ye, Mika se figi Mika Ben li te ye. M pèdi Mika ankò. Sa vle di ke lè yon moun ap reflechi, ou pa konn kisa ke. Pou manman Mika rele manman m, paske m pa t vle siyen mizik yo bay gran frè Mika, li rele manman m, li di manman m ke m son fraudulez, mwen son volez. Depi lè sa manman m gen pwoblèm tansyon. Ok, li pa sifi pou papa Mika rele manman m, pou l di manman m, oh, et tu dois vérifier ce qui se passe avec ta fille, wi, parce qu'elle est une voleuse. Bagay ke m ap kache pou fanmi mari m, pou vin foure manman m ladan l. Paske m pral di w yon bagay, wè lè w marye avèk yon moun, ou mèt fè sa w vle. Ou menm w ap toujou padone moun yo paske se ou menm ki chwazi moun yo. Men fanmi w pa oblije padone yo non. Li pa gen, li pa menm bagay la. Nan moman la, konvèsasyon au point de vue légal, se kòb GoFundMe an ke yo ta renmen ke mwen remèt tout kòb GoFundMe an bay sa yo paske nan tèt yo 50 pousan kòb GoFundMe an te dwe ale a yo menm. Donk se la nou ye. Bon nou pap kontinye konvèsasyon an paske timoun yo vin la. Ou imajine w ap pale avèk avoka m, ou di ki dwa Maya genyen? Maya fèt dèyè do Mika nou pa menm konn si se pitit Mika. M pèdi Mika ankò. Lè avoka m di, oh, Monsieur Benjamin, j'ai bien compris, vous questionnez la paternité des enfants? On arrivera là. M pèdi Mika ankò. Pou fanmi moun nan di w, ou gen delizyon, ou panse ke Gaby se pitit ou li ye, tout tan w ap refere a Gaby de pitit gason, se pa pitit ou ke li ye. M pèdi pitit mwen an plis de sa. Sa vle di ke kounye a ou vin mete m nan yon pozisyon kòmsi m prèske santi m mal paske m refere a Gaby an pitit gason m. Èske w konprann sa m ap di w nan? Sa vle di m pèdi. Ou pa pale de manman Gaby, right? Se pa.